Vant mwen plen. Ou ban m yon bon jomo jodi a, wi. Ah, ou konnen m pa p pami w. Fò n fè lwa yo byen ateri. Ah, pitit o, lè lwa yo. Fò n fè lwa yo byen ateri. Bonjou, mesye. Ah, bonjou, madanm. Ah, wi, se la. Ah, ou gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm. Lonè, pa gen moun nan kay isi a, souple? Sa m ta fè? Gen lòt ti mal pou mwen. Mwen antre. Bonjou, papa. Bonjou. Nan kay la. Nan kay la. Kòman w ye la? Ou vin kot manman w? Ou genlè gen yon pakèt pwoblèm wi. M wè w fè ti figi w frijèt frijèt. Mete bèl manman. Ou vin bezwen manbo a? Enben chita non. Enben chita non, pa gen pwoblèm non, chita non. Ti Andre, e nou t ap fè yon ti manje la. E sa k fè, nou t ap manje yon ti joumou la, e sa k fè m potko rele w. Enben ou mèt poze w. E pa avè m, e pa avè m ou pral pale, sa lwa pral pale. M pral rele granmoun kay la pou. Ti Andre, n al rele. Paske ti mal sa genlè pa bon menm. Li pa alèz, m wè l pa bon. Ok. Ann ale, ann ale Ti Andre pou nou wè sa n ap fè pou vivan sa, vivan sa vin la. Vivan tou vini a figi lanmò l la. Rele, ann rele lwa. Gade sa deja menm. Afè pa bon menm. Ah, ki sa yo vin bay moun pwoblèm isit la. E ou gen wè pòch li vid wi. Pòch li plen. Se pa sa. Ah, men sa. 1000 goud pi piti. Ah, men sa. Se pa jwèt, ann limen balèn pou nou rele lwa. Se. 1000 goud. Ann kòmanse rele lwa. Mwen ou deyò a la p ap regle anyen. Men ti Andre, mi men. Kote yo, kote yo? Ann ale. Balèn isit yo sètansi. Ti Andre, se mizè wi. Balèn yo pa vle kole non. Se mwen kidnape moun ki konn fè balèn. Wi. Monte la, bèl manman. Kiyès ki chache m, ki voye rele m jis kote m ye a? Ti mal, ti fanm, tout la nèt. Sa vle di gen pwoblèm nan kay la? Ah, gen de ti poul deyò a la, genlè kote yo vini. Men mi al chache yo pou mwen non. M al chache yo m fè yo antre. Wi. Oh, bèl papa. Kòman aktivite yo ye la? Rete. Ou pa renmen chaje pwoblèm yo menm. Yes. Gade zwezo, gade zwezo, mèt antre nan lakou Maribèl nou ye la, li pa renmen pè non. Manmi, de bèl moun. Ah. Oh, gen bagay nan kay la. Gade, n ap fon apiye la wi. Pou le moman, m pral aktive bagay yo epi m ap vini. Ann antre. Ann antre jenn gason. Mache devan. Ou pa pè, monchè, nou pa ka vanse. Sou wè kou ansyen Dexter, ou pa byen pè. Chita ahí. Manman, m gen pwoblèm. M gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm? Maribèl se solisyon. Konnen, ou sonje w te ban m solisyon a premye pwoblèm mwen an? M tounen pou ban m solisyon avèk pwoblèm lajan m nan. Ti Andre, m renmen sa wi. Se ke nou fè bon travay. Li konn bagay, li konn bagay. Li gen konsyans. Manman, kote m rive, m pa ka jwenn travay. Sèl travay yo ofri m se ban m zam pa pakèt. O mesye. Pitit papa, Pwoblèm mwen m ap bay manman wi. Bon zam. Ban m zam, boule kawotchou. Ti Andre, e pwoblèm sa k gen nan peyi a wi. Pale avè m bèl manman. M pral, ou pa di ou pa bezwen zam. Manman, m pa pran zam nan non, paske m pa gen volonte pou zam nan, men ou boule kawotchou a m pran non. Ah, ou pran kawotchou a? M pran boule kawotchou a manman. Boule l pou ou pa nan friz la? Non, pa nan friz non, pa nan friz. Enben, m ap di w sa isi a. Kidnaping non, ou pa nan kidnaping nan tou? Pa nan kidnaping nan tou. Non, m pa nan kidnaping. Enben, n ap travay pou ou isi a, paske nou pa travay pou moun ki nan zak malonèt isi a. Ok, manman, ok, ok. Non, ou pa bezwen bat kò w, ou pa bezwen gen gwo pwoblèm. Ou pral achte. Gen bagay mwen bezwen. Tankou kisa, manman? Ou prese twòp. Mwen bezwen lajan. Ou anlè, ou anlè. M ap ba w tout sa w bezwen. Ou anlè. M pral fè yon bagay pou ou la, pitit mwen. Ou prale legliz. W ap fè 7 legliz. W ap fè 9 jou nevèn, 9 jou ap priye. W ap wè si Bondye p ap ba w solisyon. Oh! Mesye oh! Manman pa jwe, bon m vin kote w voye m legliz. Bondye pa gen anyen l pa fè non. Lapriyè se kle k ouvè tout kle. Ou pa gen pawòl pou w ap remèt. Non mezanmi m pa ka vin kote w manman w voye m nan. Bon ok, ou bezwen lwa travay pou ou pa gen pwoblèm. Wi manman travay pou mwen. Lwa ap travay pou ou. Ou pa wè jòdann yo epi yo pa ka travay. Mwen bezwen 9 poud nan men w. W ap achte 3 pake fè sa m vle. W ap achte 2 pake kote m vle w ale la pou w ale. W ap achte 2 pake sa m di se sa. W ap achte 2 pake ban m afè m. 2 pake, 2 pake, 2 pake mwen ap gade. Ou prale nan bitasyon, w ap fè 3 jou avèk tout poud yo. W ap fè yon liminasyon nan bitasyon. Jan w wè l di w la. W ap vin a poud yo. Epi m ap travay pou ou. W ap jwenn travay. On kadè. On kadè. Pa gen pwoblèm manman. Pa gen pwoblèm. W ap achte 9 poud. W ap achte 3 pake. Fè sa m vle. W ap achte tout sa m di w yo. Epi w pral nan bitasyon avè yo. W ap fè 3 jou nan bitasyon. W ap bay bitasyon manje, sa pou fè. Epi, aprè 3 jou a, vini. W ap wè si y ap ba w zam ankò. W ap wè si y ap ba w al boule kawotchou ankò. Dayè ou konn kote w ap jwenn djin chire. Pa gen pwoblèm manman. Pa gen pwoblèm. Wi. Mèsi wi. Se te pou djin chire ou ta gentan jwenn yo. Se te pou chemiz afriken ou ta gentan jwenn yo. 9 poud ou di wi. 9 poud. 9 poud. 9 poud menm. Ale. Pa gentan wè. 9 poud wi. 9 poud. Si yo te voye w yon kote pou t achte djin chire ou t ap konnen. 9 poud. Chemiz afriken. Mèsi miw. Ou gon pwoblèm ti Andre. Sak pase bèl manman? Nèg la jèn gason li di li ka travay. Li pa jwenn travay. E sa m wè tou. E sa m ap swiv la. Sa n ap fè menm? Al chache sa k deyò a. M ap fè ekip dèyè a. Bèl manman. Mwen wè gen pwoblèm wi bèl manman. Ah pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Mwen wè sa wi bèl manman. Pale avè m. Ou manbo, m santi m vle fou. Yon ti biznis m te genyen, m pa t janm konn si Ayisyen te mechan konsa. Yo kraze l nan men m. Kraze biznis la. E m depanse tout sa m te genyen pou m mete nan biznis lan. Menm tè m te gen andeyò, m vann li pou m antre nan biznis la. Pa kase kou gason. Yo kraze l. E m vle regen biznis la ankò. W ap regen biznis la. E m vle w touye tout moun ki te kraze biznis la. Paske m konnen w kapab. Wi. Sa met manman la mezanmi. Nou kapab. Men, nou pa touye moun isi a non. Non, menm lè w pa touye moun, w ap resi fè l pou mwen. Non, ou pral yon lòt kote. Voye m yon lòt kote w konnen. Non, m pa konn kote yo touye moun. Nou pa touye moun isit la. Non, isit la nou pa touye moun. Isi a nou pa touye moun. Biznis lan m ap ba ou. Ok? Men si w bezwen touye moun, ou pral yon lòt kote. M p ap ka wè moun sa yo devan je m. M p ap kapab. Bon, biznis lan m ap ba ou. M pap ka wè l. Bon, si w cho konsa, dèyè zam ou fè sa w ap fè a. Ede moun. E cho ou cho. Pran zam ou fè sa w konnen. M pa konn manyen zam, si w wè m vin la se paske m pa ka manyen zam. Nou pa touye moun isi a. Enben sa w ka fè pou mwen nan sans sa? M ap reba w biznis la. Enben m ap tann ou. M ap reba w biznis la. Ou konn sa w ap fè pou mwen? Ou pral legliz. W ap mache bay tout pòv yo sa w kapab bay. Men m pa gen ankò, sa m pral bay pòv la. Epi m vin la w voye m legliz. Sa m pral chache legliz? Sa vle di E ou konnen nan peyi sa pou fè biznis swa w ap priye oubyen w nan dyab. Mwen menm m pa ka priye paske travay Bondye twò lan. Bondye a, Bondye fè travay twò dousman. Ebyen ok, ti André m ap fè yon bagay pou li. Mwen menm Fè yon bagay pou li bèl manman. se la m vini. Mèt pe, m pral fè yon bagay pou ou. Ou mèt pe. Pral remèd wi bèl manman. Ou mèt pe. W ap rege biznis la. Isi a w ap pa jwenn solisyon. W ap soti isi a. W al Okap. A pye. Oh! M pa nan lougawou non manbo. Ni m pa gen pwen disparèt. M pa travay pou ou deja. Premye fwa w vin la. Se pa biznis la w te bezwen. Ou pa t travay mwen. Premye fwa, e paske m sanwont ki fè m tounen la. Ou pa t travay pou mwen. Men la m konnen m ka jwenn sa. Ti Andre. Pale avè m bèl manman. E, ban m di w yon bagay pou frekan w. W ap soti isit la a pye w al Okap. Pa yo tèti. Gon fèy ki rele longè m se pou mwen. Ou pral chache longè m se pou mwen pou w ap pote l ban mwen m mete biznis la kanpe sou pye pa w. Retounen a pye ankò. Epi w ap retounen a pye pote l ban mwen. W ap wè si biznis la p ap kanpe. Manbo pa gen kèk zonbi w ka voye pou mwen? Non, nou pa sèvi a zonbi isit la. Nou pa sèvi a zonbi. Sa pa sèvi a zonbi menm. Sa fè 2 fwa m vin la genlè w pa ka travay mwen. Ou genlè pa kapab. Ou pa ka fè sa yo mande w yo. Ou genlè pa kapab. Travay. Si w pa gen kouray. Si w pa gen kouray, ou pa gen kran, ou pa fè biznis non. Mwen menm mwen kanpe la, e pa konsa m kanpe la non. Se leve bonè wi. Se leve bonè. Enben, jan m wè la, ban m al chèche yon lòt bagay m fè pito. Al chèche vre. Paske m santi si m ret la, li p ap bon pou mwen, li p ap bon pou ou. Degaje w. Gad a leve. Bon, ok, m ale. Kèk gason te kase kou pran biznis sa. De moun. Sa son pwoblèm wi. Kiyès ki gen deyò a la ankò? Ah, mwen ou pa lege lege, si mwen kote ou soti. Ebyen al chache enpav yo, al chache enpav yo. Pa konnen non, vin anmède moun. Anmède moun. Mwen sa yo menm tout sa m fè yo m tande pa 4, pa 4 yo te vini. Bon tou, sa gen prese bay la men konsa. Mèt chita, gen chèz pou tout moun. Chèche kote n chita. Kanpe la bèl gason, kanpe la. Kanpe la. Bonjou bèl nègès. Ti André gen moun nan kay la wi ti André. Mwen gen moun, mwen gen moun. E pa 4 yo vini. E sa mwen mwen. Yo voye yo. Sa nou bezwen nan kay la. Oh! Bon yo kote nou vini wap mande kisa nap bezwen, yo konnen pou ta di sa nap bezwen. Isi a nou pa travay konsa. Ou di sa w bezwen epi nou travay. Nou pa gen nou pa gen manbo bluetooth isi a, e tou pale. Ann ale tande. Oh oh. Oh oh. Ale ki bò? Ap bloke deyò a tou. Sonje moun ki voye nou la yo di nou li ka fè bagay la pou nou. Se nou konnen. Nou oblije rete nou deja la. Si nou vle. Kisa nou bezwen? Rantre. M vin kote w. Yo di m ou ka rezoud pwoblèm. Isi a e solisyon wi. Manbo Maribel. Manbo Maribel e solisyon. Manman. M vle bagay yo chanje. Ki bagay? Peyi a. Oh. Kisa peyi a tèt anba? Nèg lap chanje oubyen peyi? Kisa? Peyi a. Ah peyi. Konnen nèg. Pou bagay yo mache manman. Paske timoun pa ka al lekòl, nou pa ka jwenn travay, nou achte ti komès yo nou pa ka vann. Anpil pwoblèm wi ti Andre. Gen bagay, gen bagay. Bon. Pou peyi sa ranje la, gen anpil bagay ki pou fèt wi. Anpil bagay k ap bezwen tou. Fòk nou met tèt nou ansanm wi. Nou wè jan nou tou le 4 la met tèt nou ansanm nou vin la. Se tout pèp la k pou met tèt li ansanm wi. Nou kwadriple. Gade nou pap pran pawòl la pa vin di nou pap kapab non. Non, kote nou vle la e dènye bout la monchè. Pa kapab, pa janm gen bagay sa chez manbo Maribel. Monchè e sa nou vle. Nou vle pou peyi a chanje. pou nou met tèt nou ansanm, pou nou retounen al travay, pou nou gen sekirite, pou nou gen lapè, pou nou manje, pou nou gen lopital, pou nou gen kouran, pou nou gen tout bagay. Enben. Se sa nou vle. Manman Maribel ap ba nou l wi. Met bagay nan men yo manman. Kòman w kapab. Jan tout lòt peyi ap fonksyone a manman, fò peyi nou an fonksyone tou. Wi. Se yon peyi nou ye, se yon pèp nou ye tou. Wi. Oh, tout rezo sosyo se de nou y ap pale, nou lèd, nou lèd, nou lèd, enhen manman, fò bagay yo chanje. Non, bagay yo ap chanje. Nou vin bon kote. M pa konn si n gen kran. Oh. Sa sote sa. Nou gen kran. Manman. E pou sa nou vin la. Enben, men sa n pral fè. Nou pral chache leve zonbi Henri Christophe pot ban mwen. Catherine Flon. Papa Dessalines. Ti moso drapo tou. Avèk François Duvalier. Sa w ap di la manman? Epi Preval. Sa w ap di konsa? Mezanmi yo mande w ou menm. Ki kote nou pral, ki moun ki pral fè bagay sa yo pou nou? Okontrè se ou menm ki pou fè l pou nou kote nou pral jwenn yo? E ou k manbo a? Isi a nou pa leve zonbi. E pa nou ki te vle Ayiti chanje a non. Wè. Se ou menm ou mèt pe, ou mèt pe. Yo pa peye w pou sa. Non, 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 non. Se avè m li ye. Se nou k bezwen peyi a chanje. Ou vle pa soti la? Si nou pa kapab, nou mèt ale. Mwen menm m pa leve zonbi. Mwen pral chache yon moun ki ka fè sa pou nou. Degaje w di yon mo pou nou. Ou pap soti. Degaje w manman. Enben mwen menm. Bagay yo make 100 la. Tande yo pap soti. Bagay make 100 la. M pa leve zonbi. M pa leve zonbi. Se wè sa w ap degaje w avè nou. M pa leve zonbi. Ou menm tou manman w ap viv nan peyi a ou wè sikonstans lan ou wè bagay yo. Nou pral chache yon moun ki ka leve zonbi a pou nou. N ap peye w manman, e pa pou granmesi non, n ap fè travay la pou nou. N ap chache yon moun. N ap chache yon moun. Bon, w konnen pa gen fèk gati nan peyi sa. Byen kote w konn sa. An m wè figi n mizerab la n gen kòb. N ap al chache yon moun. N ap al chache yon moun. Sa m wè la woyo. Ki pou leve zonbi yo pou nou. W ap ba nou moun. Nan 3 jou. M ap ret tann nou la. Ak zonbi yo. W ap depeche yon moun avè nou. Mwen pa gen moun. Chache malfektè. Chache moun ki ka fè sa pou nou. M pa gen, m pa leve zonbi, m pa ann Chache malfektè. Vin a papa w. Tande, manman, èske w panse si nou te gen moun ki pou te fè sa pou nou, nou t ap vin la? Mwen pa fè bagay sa isi. Nou ka al kot 100 mil òm wi. Malfektè sa ap fè sa byen wi. Se vre? M tande w pale de misye, misye genlè travay wi. Depi n pa t di m sa, nou te kite m vin la. Degaje w. Ebyen sa n ap fè? Al fè 100 mil òm, leve zonbi yo pou nou. Epi vin a zonbi yo. M ap ekspedye zonbi yo pou y al fè travay yo. Epi peyi a, gade sou ti chèz. Plat. Ti fi. M te bezwen yon travay konsa. M ap tann nou aprè 3 jou. Li ok manman. Ok, n ap tounen. N ap tounen. Nou mèt tounen, nou mèt tounen. Epi vin a bagay yo. Tounen. Ok. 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 Bèl ale. Bèl gwosè l. Bay sekirite. Konnen nou. E bat nan bwa la. Manbo. Lè yo di yo pa prale. Bon. Mezanmi. Manbo. Lè yo di yo pa prale a, swè gwo towo a, men menm gentan wè bagay yo melanje la. Menm lwa m te ka avèk yo, yo fonn sou plas. Pitit o, m sezi wi. E kote moun sa yo soti? M konnen. Yo vin a yon gwo towo la menm. Lè l di l pa prale a, gade. Nanm mwen gentan sot sou mwen. E yo bloke pòt la, yo bloke pòt la, m pa ka kouri manbo. Antouka, m ap tann yo. Mwen konnen yo p ap ka jwenn sa m mande yo a. Tande yo bezwen Ayiti chanje. Nou pral poze wi. Nou pral chanje kounya la li menm. M ap voye lwa ale. Yo mande nan lakou a. Avanyè pitit, gon egare k vin la, m fon kòb sou egare a pitit o. Ou te wè kòb sa ti Andre? Ah, m te gen konprann tout bagay, m pa di l anyen. Ah monchè, egare a vini, li pa menm. Bon, moun sa yo, e prèske pou moun yo vini menm. Al gade pou wè kès li a, Moun yo pa vin ak kòb lè konsa anyen. Vin anmède moun. Bonè wi. Sony. 4 moun yo wi. Kisa w di m la? Moun te voye ale pou 3 jou, jodi a ankò m wè yo tounen. Yo gentan retounen? Bon m di w. Moun sa yo se Oh! Fè yo antre non. Fè yo antre. Antre, antre, antre. Fè yo antre. Bon se kay sa pa gen moun. Nou mèt antre. Ah, e pa kay nou wi. Poukisa n ap fè tout bri sa? Nou mèt antre. Nou gentan tounen? Rapid. Sa k pase? Byen rapid nou retounen la. Enben. Jan bagay yo la fò n ta, n ap rive. Enben n ap chi, ooh. Fò n ta rive. E, Ti Andre? Epa nou gentan vini rapid konsa? Byen rapid. Oh! Men zonbi sa Sa k pase la? Nou jwenn bagay m te mande yo? Oh, mande. Nou mache ak men nou plen. E wè? Enben, Ti Andre, n ap mete yo chita? Non, nou mèt yo pa ka kanpe la, e pa kèk jan. Non, n ap tann ou. N ap tann ou. Non, m konnen fò n al rele lwa. Nou mèt ale, n ap tann ou. Nou pral rele. Nou pral rele bagay. Ebyen, ok, nou pral rele lwa. Ok. Ok. Mezanmi, Ti Andre. Men tout lè m di men ranse ap ranse. Pa kwè bagay sa. Non, genlè son kòb yo pot ba nou. Ann rele lwa. Ann rele lwa pou n pran kòb sa. Lajan, lajan. Kòb sa yo. Lajan. Ann ale. M pote l Malèn. Pa pou mwen, Senyè. 52 4 baton ale 25 voye rale jenou sali la plop. Lajan fèt klè ti. Ou pa renmn la m soti la, ou pa renmn la m soti la. Lajan sa fèt klè Ti Andre. Woy. Kòb la fèt. Egare yo vini ak kòb la. Epi yo vini, yo pa menm pran yon jou menm. Yo pa, ey, y ap tann sot la maten. Y ap tann sot la maten an wi. Yo konnen. Ann rele lwa pou n fè kòb la. Kareman m pral fè yon antre la. Antre la, antre la, bèl manman. Antre lwa tankou yon vitès nan kamyonèt. Woy. Lwa gentan la. Depi gen kòb m konn lwa ap vin rapid bèl manman. Ou konnen nou renmen lajan. Nou renmen lajan. Nou gen. Nou pa janm pa renmen lajan. Nou pa janm pa renmen lajan. Èske nou gen envite nan kay la? Yo deyò a la. Sa k pot kòb yo? Lajan yo pote. Atè la, atè lajan. Atè rantre byen rapid la. Atè lajan, atè lajan. Lajan. Nou mèt antre, nou mèt antre. Lajan gen, nou mèt antre. Yon ti plas la. Espere pòch nou pa vid, fè makak la. Tou chaje. Mwen nou tounen rapid. Se maten an nou sot la wi. Rapid, vit. Sa e nan pòch nou. Mesye bagay nou cho. Se sak fè nou tounen rapid la. Ou fè bagay pou nou. Sak fè m wè yo antre la demen. Depi m tande yo te gen zonbi ki sa sa ap fè makak. M pa wè anyen avè l. Vire m tounen anyen. Kote sa m te mande nou yo? Kote sa m te mande nou yo? Te mande nou 5 zonbi nou vin a 3. Kote yo menm moun pa wè. Degaje nou. Degaje w pou fè travay yo pou nou. Nou pa wè anyen. Nou vin a zonbi kanmenm. Wi nou vin avèk zonbi kanmenm. Kote zonbi yo? Kot zonbi m yo? Men yo. Jezi de Nazarèt! Letènèl! An, ou te mande nou, panse nou pa t ap jwenn yo, men yo. Nou vin avè yo. Travay pou nou. Ey, jwèt ou yo ta fè. W ap rete la ou menm. E ou k te pi cho devan bann nan. Men lòm sa a. Ti nonm sa pa jwe non. Oh. M te di nou pat gen kòb, pase w boulè w la. Zonbi sa yo menm menm. Pa bezwen vin bege la nou pat bege talè. Zonbi yo nou ka idantifye nou? Mi. Mwen menm se Henry Christophe fini pou m vini pou m fini sa m te kòmanse a. Tande gen nèg vilaj de Dye k ap bay pwoblèm, nèg nan va, mwen menm m pral sèv avè yo. Ok. Ou mèt kontinye, ou mèt fè travay ou. Sa nan mitan an. Henri Christophe, nou konnen se Henri Christophe ou ye. Mwen menm m pa nan tenten. E ou menm? Mwen menm, mwen se Desalin. Mwen pa nan kaka avèk pèsòn. Nou vann peyi m nan bay blan. Tèritwa yo okipe l nèt, pa vre? Yo lage maladi nan bouda pitit mwen yo. Pa gen pwoblèm. Kowonaviris la, m vini pou m dechèpiye bouda kowonaviris pou moun k ap bay peyi m nan pwoblèm nan, pou m manje l, m pa nan kaka. Sa frajil. Ok, ok Jean Jacques Dessalines, nou konnen w papa. E ou menm? Mwen menm mwen se Catherine Flon. Drapo m nan m te koud la m tande y ap chanje koulè l detanzantan. Mwen m pa nan tenten. M ap kase kou tout depi yo pa mete tèt yo ansanm. Tande. Drapo a tounen kameleyon vre wi. Enben pa gen pwoblèm non. E kòm, kòm. Pale cho non ba oh oh. Ey. Pa pale, m ap pale. Mesye travay rapid. Ou pa t pale konsa talè a. Ou pa t pale konsa. Ou te panse pwoblèm nou t ap just pote pou ou? Enben cheri, men men yo. E pa travay m ap travay pou nou. Bege la, nou tranble nou. E pa travay m ap travay pou nou. Premye fwa w wè zonbi? E, oh, non, mwen premye fwa m wè zonbi. Premye fwa m wè zonbi. Mwen ti blòdè m ye pas pou yo menm. Mwen a kalòt m pral pran laba. Si w pa zonbi yo lwen la. Ti Andre? Men kòmsi m la m pa la tou wi men menm paske m tande kalòt. W ap la. Nou t ap pouse kò w talè a. Wi. M ap ba w yon kou gòl. Henri Christophe. Wi. Men m kenbe boutèy m ap fè sa m fè e men. Sou tèt mwen an? Souke tchatcha sa mwen. Sou ki bò m souke la, anlè oubyen anba? Veye grès balèn ou an sou mwen. Atansyon wi. Henri Christophe, al fè sa w gen pou fè. Epi aprè sa, lè w fin fè travay ou, pa met pye w isi a ankò, ale nan wout ou. Jean Jacques Dessalines, al fè sa w gen pou fè. Lè w fin fè sa w gen pou fè a, pa tounen isit la ankò. Ou menm Catherine Flon, lè w fin fè sa w gen pou fè a, pa tounen isi a ankò. Pran wout kote n te ye a. Eben. Bagay fini. Pran souf ou anlè. Ah. Nou mèt ale. E zonbi yo nou mèt ale. E lè n fin fè sa n ap fè a, nou pa bezwen vin la ankò. Vann kredi gen dyalòg. E lè n ap touche a. Zonbi yo nou mèt ale. Zonbi yo nou mèt ale. Ou gon dènye mo pou di nou? Non, fòk zonbi yo ale. Koupe bagay. Pwoblèm an, ou wè m redi w li ankò. Vann kredi gen dyalòg. Lè n ap touche. Ban m di w yon bagay. Ban m di w byen. W ap peye m wi. Nou wè zonbi nou yo la toujou. Nou pa wè m fè sa pou m fè yo m voye yo ale. Kounye a se nou ki rete pou ki dwe m wi. Nou pa konn sa? Fò nou vin peye manbo a wi. E lè travay nou mache pou nou vin peye. M pa gen pwoblèm men m ap tann nou pou nou vin peye m. Ayiti ap chanje. Ayiti ap chanje. Mwen menm lè Ayiti chanje l ap bon pou mwen. Ayiti ap chanje. Mwen e pou sa mwen nou pa voye zonbi yo ale. Nou wè zonbi yo bò kote nou ankò? M voye zonbi yo al fè travay yo. Kounye a mwen menm m ap ret tann nou pou nou vin peye m. Se tou. Eben, n ap wè si n p ap jwenn solisyon. Nou wè zonbi yo la toujou. Ayiti ap chanje. Dayè, si nou pa jwenn yon ti bagay byen rapid, se pa fòt mwen. M te mande nou 5 zonbi, nou vin a 3. Ann ale mesi. Wi. Ann ale, ann ale. Sèlman, ti chèz sa, li pa mache, m ap kraze l. Li deja kraze. Ayiti ap chanje bèl manman. W ap gon nèg. Yo panse nou te piti. M ale. Ou mèt ale, pa fè bri, pa fè twòp bri. Non, m p ap fè bri non. M ap mete nou sou men nou, m p ap fè bri non. M ap mete nou sou men nou. Ou bay manbo a kou tou. Gwo jèn jiman, n ap fè l jwenn yon fanm wi paske. Ti Andre, ou konn sa n ap fè? N ap kite kay isit la tande. Paske moun sa yo, moun sa yo se dyab yo ye. Si w wè moun sa yo ka al dèyè zonbi yo, se moun yo pou n kite kay isit la, lè yo tounen la, yo p ap jwenn nou. Nou ale tande. Nou ale. Ok.